toujou, men. Misye pa janm rate nou yon jou nan baz la la. Ki miyaj li poko rive nan baz? Sa k ap pase, misye? Misye gon ekip fresh, papa, misye ap debake nan Brezil. Yo, bon, yo terib. Tèt chaje, anben, m ap tann li fò l rive nan baz jodi a, men. Tèt chaje, bro. Li gen pou l, mwen, kilè l ye la? 4 è edmi, misye pral pase la kanmenm, baz. Anben, n ap tann li, afè pa m. Black Fresh, se yon nèg m renmen wè anpil, baz. Anben, n ap tann misye, fò m rekonèt misye jodi a, men. Min zou wè la, patnè, se yon piti. Gade, sèl an flè l abiye. Nèg renmen flè, premye. Tèt chaje. Mwen menm, m te gen dwa di konsa misye se kabrit li ye. Anben, m ap tann misye jodi a pou m wè misye. Sa k pase la kanmenm, wi, papa. N ap tann misye, men. Ann tann misye, monchè. Shit, man, m kòmanse degaje m isi. M sot jwenn ti Brazilyen an. M tèlman met pawòl sou li. Lè m rive nan baz, m al jwenn nèg yo lòt bò a. Ok, men, sa gen la, gen la. Sa gen la, patnè pa m? Oh, men bizou, papa. Ah, misye t ap pale twòp, men. Mesye, kòman nou ye, mesye? Apèn poze, baz. Bizou, yo. Ki kote w achte rad, man? Monchè, m pa manti, bro. Presto Fresh k ap mennen nan moman an. Tèt chaje! Presto Fresh, an. Kòman misye abiye la? Misye pa Ki misye la menm? Nou poko konn mòd Fresh 2019 la, 2020 an. Sa sa ye la? Sa sa ye? Sa sa ye? Ou pa ka lage l konsa. Jan w ap lage l la.